It's getting serious on this track, fam. Bonjou, bonswa, se yon plezi pou mwen menm Oldy. Nou konnen depi nou wè vizaj sa, depi nou tande vwa sa, nou konnen nou an afè ansanm avèk Starnuff, mesye Starnuff. Jodi a nou vin fè yon bèl ti refleksyon, m vin fè yon ti pale ansanm avèk nou paske m panse ke se yon sijè m ap pase kèk tan ansanm avèk li, men jodi a m te vle fè ti refleksyon sa ansanm avèk nou. Se ke gen kèk tan, nou kapab di anviwon 5 a 6 an depi ke gon, nou konnen HMI lan, nan HMI lan nou konnen lòske w ap pale de nèg k ap fè pwomosyon, difizè, tankou sitou nan radyo, nou konnen Guy Wewe a se youn nan nèg ke nou pa ka pase san nou pa site non l. E se youn nan rezon ki fè ke m t ap panse m di sa jodi a fò m vin fè yon ti pale ansanm avèk nou, ou konprann, paske m panse sa ap itil nou. Guy Wewe se yon nèg ki kòmanse lontan. Mwen m konn Guy Wewe depi 2008 pral 2009, kote ke misye t ap travay e nan Plàn Kreyòl. Lè sa misye te konn anime yon emisyon e lajounen sou Planèt Kreyòl. Epi Mars Design, Mars Design de regrete memwa, nou konnen ke misye mouri an 2015, e kote ke misye te konn fè emisyon pa l la nan nwit. Men kisa ki te rive? Guy Wewe, lòske w te konn ap tande Guy Wewe k ap pale, ou twouve ke se yon nèg, a sèt epòk misye te syanzimèn, misye te pi pwenti, misye te pi edike, ou kapab di sa kòmsilan, ke Mars Design. Men pa kont, chalè lari an, bwi lari an, fenomèn nan, a sèt epòk, se te Mars Design li te. Kisa ki ka fè sa? Paske gen yon bagay ki gen, gen moun ki travay anpil pou yo mete tèt yo nan yon nivo. Gen moun ki travay anpil pou mete tèt nan yon nivo, men gen de seri de moun ki pa bezwen fè kantite travay lòt moun sa fè a, men li menm l ap pase. E kòmsi gen yon moun tou natirèlman li emab, moun renmen l. E se la m kapab di w ke e te vin gen diferans antre Mars Design e Guy Wewe. Ou konprann, Mars Design se yon nèg ke yo malgre anpil lakin ke Mars Design genyen, men se yon nèg ki gen, kòmsi ki te gen anpil ora, paske li te oze, kòmsi ki deside ti pawòl, deside ti slogan, li vin ansanm avèk li, lè l ap di w sa li se litalyen nwa, paske ou konnen òdinèman, tankou lòske w wè italyen, se de moun ki blan, ou konprann, men li te oze di tèt li se italyen nwa, kòmsi se pa paske pa gen italyen nwa, men te gen yon epòk ou pa vrèman wè, menm si w gade seleksyon italyen nwa, ou pa vrèman wè nwa ladan, ou konprann, epi ann di si moun nan ta nwa tou, ou ta wè nwa nan seleksyon, se de moun ki vin imigre ann Itali, ou konprann, se de moun swa ki fèt nan yon lòt peyi, men ki vin grandi ann Itali. Egal, se sa, se tout bagay sa yo ki te konn atire atansyon moun a sèt epòk rezo sosyal potko konsa, kòmsi te gen anpil, kòmsi an gaye konsa, gen anpil moun ki te anvi konnen kiyès ki te Mars Design. Ou konprann? Egal konparezon sa, sa k fè m vini ansanm avèk li pou nou, se paske gen de seri de moun ki ap mennen pa rapò ansanm avèk kapasite l, pa rapò avèk posiblite li genyen, ou konprann, swa ekonomik li, e ekonomikman li anfòm, e ki vin fè anpil moun konnen l, ki vin fè l ap mache. Men gen de seri de moun ki pa bezwen gen tout bagay sa yo, men sèlman ti sa l gen an l ka fè anpil bagay ladan l. Avè l. Pa egzanp, si w ap pran tankou Mars Design, malgre tout lakin m di nou li te gen an, men e Mars Design te gen yon epòk ke li te reprezante Klass ann Ayiti. Mars Design t ap travay ansanm avèk Gabèl, Mars Design se te yon w ap tande tout mizik nèt, se yon kesyon de Mars Design, Mars Design, Mars Design, li gen yon jan l te vann tèt li. E m kapab di nou, Guy Wewe vin fè tout siksè sa yo li fè a, m pa pral di ke se paske Mars Design mouri, paske nèg sa yo te 2 patnè, 2 kolaboratè yo te ye, e men m kapab di w epòk Mars Design te la potko mouri, malgre Guy Wewe se yon nèg ki fè, m kapab di w ki, ou kapab di konsa o nivo edikasyon li te pi anfòm ke Mars Design, men Mars Design te reyisi kòmsi an kouvri Guy Wewe, malgre epòk Mars Design ap fè emisyon, e te gen anpil nèg ki pase de prezantasyon ki te la, lè w ap gade Mike on the Mic te toujou la, t ap frape, Evens Jean t ap frape, e Pipo Saint Louis t ap frape, BS te konn frape tou, men Mars Design te kòmsi lan te eklate. se yon nèg ki soti de nulle part, ou konprann, m kapab di w, sa vle di men ki annik vini trè trè jèn avèk anpil foug ki fè yon pakèt bagay. Sa vle di, kòm sa gen anpil moun la ki p ap konnen kiyès ki Mass Design, sa pral depan de kilè w ap swiv HMI lan, kilè w ap swiv mizik endistri an la, ou konprann, èske w te konn abitye swiv animatè yo, w ap tande emisyon, èske fenomèn Mass Design lan te rive sou ou? Men sèlman sèl garanti m te ka ba ou, depi w yon nèg ou te toujou konn branche mizik, ou te konn ap tande radyo anpil, l ap fò difisil pou Mass Design lan pa t rive sou ou, pou menm yon fwa w pa t tande pale de misye. Paske misye te fè anpil, anpil bagay. Se kòmsi si m ap fè konparezon la, jan m di l lan, antre Guy e Mass Design, Mass Design te jis yon fenomèn. W ap gade misye mouri depi 2015, jodi a nou an 2022. M still ap pale de misye e gen anpil moun ki toujou ap pale de Mass Design, Mass Design, paske kòmsi misye te gon jan l te fè, kòmsi misye kite yon tach. Konprann, misye kite yon tach, se kòmsi misye kite yon tatou, yon tatou nan lespri tout, kòmsi nan tout moun, tout oditwa li yo. Ou wè sa m vle di w, tout moun ki te konn tande l yo, Mass Design kite sa. Ou konprann? Sa vle di, Guy Wewe jounen jodi a, misye fè anpil travay, misye soti yon kote, misye rive yon kote, men m kapab di w, misye pa yon fenomèn selon mwen menm. Ou konprann? Misye bon, kòmsi nan misye mache anpil, misye gen anpil moun ki konnen l, paske ou konnen jounen jodi a, e lontan se te televizyon ki te ka fè ou koni plis, bagay sa yo, men avèk rezo sosyal yo, sa vle di gen posiblite pou depi w konn sa w fè a, w ap travay rapid rapid, ou ka koni, ou ka konprann, ou atis, jan w di, ou ka yon pèsonalite piblik, kote ke depi w annik parèt, tout moun gentan wè kiyès ou ye, tout sa. Sa vle di, malgre epòk Mass Design la pa t gen tout sa, men Mass Design reyisi fè yon bagay kote ke anpil moun, anpil moun, anpil moun, anpil moun p ap janm bliye misye pèsonèlman mwen menm. M sonje yon fwa m ap tande Tony Mix, sa se te epòk ki te sou, ki te konn fè emisyon lan sou radyo Sky, Sky FM. Epi, pandan misye ap fè show, misye ap, kòmsi ap jwe mizik, ap jwe mizik kòmsi rabòday epi l ap di, vous écoutez Mass Design, l'italien noir, ou konprann, kòmsi la, se te toujou slogan Mass Design, e kòmsi, malgre Tony Mix ki pa vrèman nan menm liy ansanm avèk misye, men l ap woule yon mizik ankò ki se rabòday ki pa konpa, men li ba w yon ti feeling Mass Design, li di, oh Mass Design m p ap janm bliye w. Sa vle di misye se yon nèg konsa. M kwè ke anpil lòt moun ki pral gade videyo sa, kòmsi ki pral rann kont ke, ou konprann, Mass Design lan, ki pral sonje Mass Design, pral di ke misye se te vrèman yon fenomèn, ou konprann? E se yon nèg kote l ye a, kote l kouche a, m bay misye anpil respè, e se yon nèg ki te gen kè, e Guy Wewe, se, m ap felisite, bon, Mass Design pa la, men Guy Wewe, pou jiska mentnan Guy Wewe an vi. M ap felisite misye malgre ke 2 nèg sa yo te 2 jèn menm epòk, kòmsi lan ki se yon jenerasyon animatè ki t ap parèt, men m pa t janm vrèman wè nèg yo te kòmsi te nan bif antre yo. Ou konprann? Guy Wewe te, ann di m pa t konn si l te volontèman, men kanmenm li te koule e Mass Design te monte. Ou konprann? Sa vle di, m pa kwè gen ankenn moun ki te wè sa, ki kòmsi ki te panse a sèt epòk lè Mass Design te la, ki ta pral panse ke Guy Wewe t ap rive nan yon nivo, kòmsi nan tout nivo sa, kòmsi ki te ka panse, kòmsi si Mass Design te la, Guy Wewe t ap nan nivo sa tou. Paske se paske Mass Design se yon nèg ki te si tèlman, kòmsi se yon nèg ki te just, misye funny. Ou konprann, misye funny, misye gon alèz, misye gon relax, sa vle di li toujou sou plezi, misye gon anvi viv, tout sa. Antoulèka, m te vle fè ti pale sa ansanm avèk nou pou m raple nou ke te gen yon animatè ki te rele Mass Design, misye frè misye te rele Chestin Ferdinand Césaire, ou konprann? Men sa ki ta pral fè yon ti kanpe Mass Design sou kote, e m panse ke, e petèt, petèt se sa ki koz jounen jodi a Mass Design pa la, se paske misye te vin fè yon ti volte-face, ou konprann, misye te vin al antre nan politik, eseye politik la, byen ke m panse ke li pa t twò dire, paske misye t al nan eleksyon pou depite, pou peyi misye, kote misye sòti, ki se Sent Sizàn, men misye pa t rive eli. Antouka, m ap di chapo a Mass Design kote li an, epi m ap di Guy Wewe anpil respè, m fyè de ou. E ou pral gade videyo sa, m si ke ou pral gade videyo sa, epi w ap konprann ke m pa fè videyo a nan yon sans pou m kòmsi lan pou m rabese w, jamè, se pa entansyon m, men se jis pou m montre ke epòk 2000, nou te kòmanse 2008, 2009, men epòk 2010, 2012, 2013, pral 2014, lè nou tou de ap pran elan nou, e m ap pale nou tou de, m ap pale de ou menm a Mass Design, se te vrèman yon bèl epòk, e sesi, e bagay yo te vrèman mache. Anpil felisitasyon, kenbe la epi se te Olgy Star 9 ki te ansanm avèk nou ki te fè ti pale sa. M panse ke n ap wè ankò epi tou pou tout moun k ap mande kote emisyon Star 9 lan kilè l ap kòmanse. E m vrèman ap prepare, Star 9 ap prepare epi tou n ap rekòmanse emisyon soon epi tou nou pral fyè de Star 9. Bye bye, e kiss, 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 kiss to all my beautiful and my beautiful ladies. You know I love brothers very much, yes I do. Okay. Nou kenbe kay, alò nou kenbe papye kay. 38 86 78 78 ADM Ti Blan. Ou ke vou swa nan myès nan stop jiska 9 è boul. On écoute Zenglen OFF vèsyon live. Vandredi swa isi a Pòtoprens. Wake up, wake up, wake up, wake up, wake up, wake up, wake up. Everybody in the world. If you like it, clap your hands, please, please, please. Mucho calor, mucho calor.